Salut, bonswa tout moun, sa depan lè w ap gade ti videyo sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti videyo. Si w vini sou chanèl mwen pou la premyè fwa, m ap di w welcome. Si w te la deja, m ap di w mèsi paske w toujou rete konekte ansanm avèk mwen. Jodi a sa m pote pou ou se yon ti videyo de mari Blondedy Ferdinand ki vrèman ap fè aktyalite nan moman an la, kote yo bare mesye Yves avèk yon fi. Ta sanble se pou fi sa li kite Blondedy Ferdinand. So, ann gade ansanm pou nou pa di se mwen menm k ap fè pale anpil, se mwen menm ki renmen zen, se mwen menm k ap fè tripotay. Ann gade ansanm. My ass is right there. I can see it. Go ahead, you can take one. Wi, yo kontan sa l fè a, wi, yo kontan. Gen moun ki di ke fi sa pi bèl, pi byen kanpe ke Blondedy Ferdinand. Mezanmi, m ap kite nou la, kite kòmantè di sa nou panse, èske dam nan pi byen kanpe, pi anfòm ke Blondedy Ferdinand, èske mesye a byen reyaji anvè Blondedy Ferdinand. Mezanmi, pa bliye like, comment, share pou m ka pote plis detay pou nou, paske zen an cho nan moman an la. Manman Blondedy menm rele, se pa de joure li pa joure, paske Ralph Dos ta fè yon show nan moman an pou l te eklèsi tout bagay k ap pase nan lavi Blondedy Ferdinand, kote li fè konnen ke Blondedy p ap byen viv. Ebyen, m ap kite nou la, mezanmi. A la prochèn. Bye bye!